Ou p ap janm ka rich si w gen yon mantalite pòv. Donk, si ke mantalite w pòv, ou mèt travay, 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 w ap travay pou manje, w ap travay pou peye kay, men richès lan, ou p ap janm jwenn li. Paske premye kote chanjman dwe fèt, se nan panse w, se nan sistèm panse w, se nan fason w reflechi, se nan fason w aji. E la a, ou pral ka sou wout richès lan pou w avanse. Men si ke w gen mantalite pòv, ou toujou wè tout, kote w wè moun wè opòtinite, ou menm ou wè echèk. Kote moun wè siksè, ou menm ou wè pwoblèm. Ou wè, kote moun wè risk pou yo ka avanse, ou menm ou di non, la twò danjere, ou p ap ka fè wout sa. Pa gen mwayen ou pral ka rich, paske moun ki vle avanse a, moun ki vle pèse nan lavi an, li dwe riske. Moun ki vle pèse nan lavi an, li dwe travèse dife, travèse montay, travèse tout sa, tout obstak ki vin sou wout li, l ap travèse yo paske li fokis, li gon kote ke l vle rive. E moun sa, l ap reyisi kanmenm. L ap reyisi kanmenm e l ap rich kanmenm. Paske mantalite l transfòme. E lè mantalite w transfòme, ou aji diferan. Lè mantalite w transfòme, ou gen yon lòt fason ou wè mond lan. Lè moun wè pwoblèm, ou menm ou wè opòtinite. Lè moun wè echèk, ou menm ou wè echèk la se yon eskalye li ye pou monte e vè siksè w. Donk, chanje mantalite w si w vle rich. Pa poze m kesyon si m rich, m gen dwa poko, li poko manifeste men Dye fè gras. Donk, chanje mantalite w si w vle rich. Si w vle rich, rich nan tèt ou dabò. Donk, se pi gwo richès ki te ka genyen lè w rich nan tèt ou. Epi aprè sa, li pral manifeste nan pòch ou. Paske anpil moun gen movèz konsepsyon de lajan. Lajan pa monnen kòmsi nou wè n ap itilize an. Lajan se yon senbòl de pwodiktivite nan yon sosyete. Kòman m ka eksplike sa? Lè ke yon moun vle lajan, se pa kòmsi travay di, goumen goumen ki fò, ki fò, kòmsi ka fè w gen lajan vrèman. L ap ba w ti mwayen pou manje, pou bwè. Men yon moun ki vle gen lajan, l ap chache mete konesans nan tèt li. Paske yon moun ka fè plis kòb pase w, se paske l konnen yon bagay ke w pa konnen. An dotre tèm, se ke yon moun ka fè lajan, se yon moun ki gen yon konesans de yon bagay ke w pa konnen. Donk, pran ti tan, aprann bagay sa, epi w ap fè kòb. Kòman? Jan m te di talè an, lajan se yon senbòl de pwodiktivite nan yon sosyete. Lè ke yon moun peye w pou yon bagay, li pa peye w kòmsi jis paske li zanmi w oubyen l renmen w. Yon moun ki ba w kòb, se pa paske l renmen w. Yon moun nan ba w kòb paske ou rann li yon sèvis, ou dimwens, ou vann li yon pwodui ki reponn a bezwen l. E lè sa a, moun nan prale lajan nan pòch li, l ap peye w pou sa ke w pwodui lakay li an. L ap peye w pou sa ke w ofri l lan ki bon pou li. Donk, se sa. Lontan lontan, yo te konn itilize lajan nan yon lòt fason. Yo pa t konn itilize biyè. Se te, mwen gen sa la, tankou mwen gen mont sa la, li gen yon valè, epi ou gen telefòn sa, li gen yon valè. Sa vle di m ka pran mont lan, m fè echanj la avè w avèk telefòn nan. Sa pral depann de valè a. Se menm jan, chak bagay ke w aprann, chak bagay sa yo gen yon valè. Yo gen yon dimansyon. Donk, toutotan w aprann plis, li pi fasil pou fè lajan. Toutotan ke w gen plis konesans nan yon domèn, li pi fasil pou fè lajan. Men si w ap kouri dèyè lajan, dèyè lajan, w p ap janm ka atrape l. Men si w gen konesans, ou gen entèlijans pou w atire lajan, lajan ap vin jwenn ou. Donk, youn nan fason pou atire lajan se aprann plis, chache konesans plis. E lè sa a, lajan li menm l ap vin jwenn ou. Men si w ap kouri dèyè lajan, kouri dèyè lajan, kouri dèyè lajan, ou p ap janm ka atrape lajan. Donk, se sekrè a sa, pa bon, pa menm yon sekrè. Se konsa mond lan fonksyone. Donk, si w vle miyèt, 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 ou ka toujou chache yon ti travay, ou goumen, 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 y ap ba w ti monnen, y ap ba w ti monnen. Men si ke w vle pèse nan yon lòt dimansyon, ou vle gen lajan, ou vle gen anpil kòb, chache mete konesans nan tèt ou. Donk, chache aprann sa lòt moun aprann pou yo fè lajan. Aprann, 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 e konsa lajan li menm l ap swiv. Donk, se konsa, li trè senp, li pa konplike, mete konesans, mete disiplin, epi lajan ap swiv ou.